Cheri, nou pral byen pase jodi a. Pa gen sa k pou fè nou pa byen pase la menm. Ou konnen se sèl ou m genyen, m pa. Ahh se konsa Djivoz ap mache fè. Mache pran fanm, pran fanm, mwen m bezwen ti fanm nan lari a m pa ka jwenn. Ok m ap ay nan mouda madanm ay la. Ok. Mache vit mwen fè makak w la. Pèp ayisyen nou pral kriye. Misye pa ka konsa. Mwen m bezwen ti fanm pou m fonksyone m pa ka jwenn epi tout lasent jounen misye ap monte moun blende moun. Mwen m bezwen fanm meli. Se ou k madanm a misye meli. Me chak pil bouda manzè. Tout lasent jounen li nan otèl ake manzè. Mwen m pa nan bay sa. Ki serye la? Meli, men madanm ou frè m mennen wè men sa m tap. Se sa w ta wè ou te vini. Wi se sa m tap di w la menm wi menm. M konn son lòt bagay. M pa ba pèsòn ti voye nèg m tande. Pa janm fè m sa ankò. Pou m ap fè travay mwen lakay mwen pou y vin chache m pou y vin moutre m. Pa veye nèg mwen. Ok? Jesus is Lord!